Pakè a la maten an, se nan kad dosye mesye René Laguerre ki te voye yon konntenè a destinasyon Jeremi pou yo voye Jakmèl, pou yo voye Okap, pou yo voye Akayè. Li te voye konntenè sa a depi nan mwad me Ayiti bay yon sèten de Pierre Nobert Beralis. Misye te si li gen yon bokè, li gen 9 an depi l byen avè li. Se moun sa l konfye pou dedwane konntenè a pou li. Men avan sa, yo te voye yon kamyon a tout machandiz pou misye te dedwane pou l te bay machandiz yo nan 4 kwen sa yo, pou yo te voye Jeremi, Jakmèl, Okap, Akayè. Misye te dedwane yo, li pa t rive bay tout machandiz yo. Li te bay ti kras, li kenbe rès yo. Yo te voye yon sou bawo fòestiè, misye al ka notè Akayè, misye siyen, l konn machin nan pa t pou li, li remèt machin nan a pwopriyetè a, li bay li. Jodi a la, konntenè a, misye di tout mwad jiyè, misye ap fè konnen se paske prezidan an mouri, dwàn fèmen ki fè li poko ka dedwane konntenè a. Tandiske konntenè a dedwane depi le 9 jwen. Konntenè a nan men misye. E tout 8, 9, 10 jiyè, misye ap di a prezidan mouri, m poko ka bay konntenè, m poko kapab, m poko kapab, m poko ka bay konntenè. Tandiske depi le 9 jwen, konntenè a nan men misye. Menm misye sa a, nou jwenn nan men ni, li te vin Akayè nan Jidepè a, nou jwenn nan men ni 3 bonbòn oksijèn ki te nan konntenè a, yo jwenn yon kès telefòn BlackBerry ki te nan konntenè a, yo jwenn yon laptop ki te nan konntenè a, ke misye remèt avoka l ki se Mèt Benise Désilien. Jodi a, jij Claudy te arete misye Akayè, nou te arete misye Akayè. Jij Claudy fè enfòmasyon preliminè nan pakè. Te gen yon komisè ki se Williams Aristide, te mande pou lapolis vin a misye, yo vin a misye nan pakè, dosye a devan komisè William Aristide. Li te fè gadavi pou misye jodi a, ke misye fè ave devan komisè a, ke wi yo te voye konntenè a ba li, sa te rive vre, bagay yo, afè 3 bonbòn oksijèn yo te voye pou moun Jeremi yo nan men l, laptop nan men l, telefòn nan men l. Men a kijan yo voye konntenè a? Yo voye konntenè a machandiz pou misye vann machandiz yo, pou l achte èd pou l pote bay moun Jeremi. E misye ap vann sa k anndan konntenè yo ki se de machandiz tankou sal a manje, kabann, yon seri de bagay yo ba li pou l vann yo, pou l pote manje pou moun yo ki nan difikilte tranblemanndetè. Tandiske misye devye konntenè a. Pierre Nobe Beralis se yon esperimante. Misye fè ave ke sa k rive a, men l fè konnen se yon sèten de Germain Fresnel ki te akonpanye li ki fè sa. Se li menm yon sèten de Germain Fresnel ki vòlè konntenè a. Komisè a bay manda pou yo arete Germain Fresnel la, m konnen yo p ap jwenn li. Men gon ti dout, paske m nan pakè a, m wè gon ti dout nan dosye a. E sa k fè madi m te la, m panse yo t ap fè depo pou misye aprè pou dosye a t al kabinè, m wè komisè a fè gadavi pou misye. E sa k fè m gon ti dout sou dosye a. M pa di komisè a ap mal mache non, men m konnen komisè a sipoze voye misye kabinè paske misye fè ave. Paske konntenè a gen machandiz pou 45 mil dola ameriken ladan. Ke misye detounen l, li fè ave, se li menm ak Fresnel Germain ki detounen konntenè. E an posesyon misye, yo jwenn 3 bonbòn doksijèn, yon laptop, yon kès telefòn Blackberry ki te nan konntenè a, misye remèt li avèk avoka l pou avoka l ka defann li. Sa yo nou te wè yo Akayè. E misye di devan komisè a, wi egzakteman se li ki te bay avoka yo. Se sa k fè nou la nan pakè a, n ap swiv dosye a jis kote l ka rive. Epi nou oblije pran medya avèk dosye a pou n ka denonse l paske nou konn Ayiti nou ye. E nèg la gen yon konntenè machandiz 45 mil dola nan men li. Gen anpil bagay ki ka fèt, ou konprann sa m di w la. Men èske konsène a e di nou e konntenè a li la oubyen sa k anndan l yo gentan vann deja? E bon l p ap di w sa. Avoka l ap met pawòl nan bouch li kanmenm. L ap tou moutre w se Fresnel Germain ki pran l paske Fresnel Germain an m pa t konnen l pou n arete l. Se misye yo te voye kòm responsab konntenè a pliske misye nan prizon. Misye di se nan men Fresnel Germain. Men se li menm ki te chwazi Fresnel Germain. Paske l te di patwon an l gen 9 an depi l byen a Fresnel Germain an, Fresnel Germain an te dedwane pou li deja. Sa vle di pliske li arete, li fè konnen se nan men Fresnel Germain li ye. Frè l la di l konn kot Fresnel Germain an ye, yo bay manda yo pa janm ka vin avè l. Fresnel la se li menm ki bokè a? Li di Fresnel Germain bokè, men sa k genyen, jij depè Akayè a ki se jij Henri Claude Louis Jean se yon esperimante, se yon nèg ki prèske gen 26 an nan dyòb la, li te fè veni Akayè yon ajan dwanye, yon moun k ap travay nan dwàn a lagè de Fegen Charles. Fegen Charles te di, Pliske chèk la fèt sou non Pierre Nobert Beralis, se li ki fè chèk la labank. Se Pierre Nobert Beralis ki peye APN. Se li y ap livre konntenè a, yo p ap livre l a pyès moun dèyè l. Paske chèk la fèt sou non l, e li ki peye APN sou non l, konntenè a e li y ap bay li. Men li di l te gen yon bokè avè l ki se Fenel Germain. Pliske ou ki peye APN e ou ki fè tout bagay li nan men w. E Pierre Nobert Beralis sa a, tout 10, 15 jiyè l ap di nou, se paske prezidan mouri, dwàn fème ki fè l poko bay konntenè a, tandiske konntenè a livre nan men n depi 9 jwen. Sa vle di w wè trik ki gen nan dosye a. Nan ka Germain Frenel la, ou di konsa ou gen yon dout. Nan ki nivo dout sa ye? Bon, gon komisè ki rele William Aristide ki sou dosye a. E nan kad de jan de dosye sa yo, pliske nèg la fè ave, li deklare gen vòl, gen bagay ki te dan konntenè a, li deklare wi se li ki remèt avoka pou defann li. La nèg la gen prèv, gen agiman pou jij la ta voye dosye a kabinè. Men avoka l mande l pou yo fè gadavi. Sa yo se yon dout yo ye. Ou ka pa nan domèn nan, depi w nèg fè ave, avèk yon seri de bagay li vòlè ki pa nan konpetans pakè a, se fè depo pou li pou yo fè koreksyonèl osnon pou yo fè sa yo rele pou yo voye l kabinè pou enstwi dosye a. Men, pa men leve avoka yo, misye jwenn yon sansiblite ke yo voye li e nan gadavi nan komisarya de Pòtoprens. Ke nèg la te dwe al penitansye pou li, pou yo achemine dosye a pa devan jij denstriksyon. Antanke avoka, ki esperans ou de dosye a? Esperans m gen de dosye a, nou menm se avoka nou ye. Dosye a se mwen, Mèt Jean Lovy Molière, m se Mèt Jean Lovy Molière. M se Mèt Jean Lovy Molière, m te gen avè mwen Mèt Berel Tèmonfis Akayè k t ap goumen nan dosye a. Lè n rive Pòtoprens, nou gen avè nou Mèt Yves St-Phar, nou gen Mèt Frantz Joseph Frantzy Midi ki avè nou. N ap kontwole dosye a. Mwen menm m abite Akayè, kabinè nou Akayè, men nou asosye a Mèt St-Phar, Yves St-Phar Pòtoprens. Lè nou Pòtoprens, se Mèt St-Phar ki swiv dosye pou nou. Epi dosye a, Mèt St-Phar ap swiv li, se yon esperimante li ye. Nou konnen yo p ap ka pase sou nou, yo p ap ka ba nou kò la men. Men kòm nou Ayiti, n ap met siveyans pou dwa yo respekte, ou konprann? Se sa n ka di. Dakò, mèsi. E non pa mwen se Laguerre Esther Maline, mwen abite Akayè. E rezon ki fè ke mwen prezante devan medya jounen jodi a, se konsènan de yon kontenè mwen te genyen pou m resevwa depi le 29 me. E non kontenè sa te vini sou non malfwa ki se Beralis Pierre Nobert. E li fè nou konnen li te pran yon bokè pou dedwane machandiz lan pou li. Men, chak lè l ap plede ba nou randevou sou randevou, e vin jwenn nou bagay prezidan ki mouri an, li vin di m konsa ke se akoz de prezidan ki mouri an nou pa ka jwenn kontenè a. E mwen menm ki jan kou entèlijan, mwen di si ke kontenè a la, fòk nou ka jwenn li, si e nan dwàn nan li ye, si se pwoblèm dwàn nan fòk nou ka konnen. E mwen mande mesye an pou li deplase ansanm avèk mwen pou n ale nan dwàn nan pou m al verifye anndan dwàn nan si kontenè an la. E lè nou te rive nan dwàn nan, kontenè a te livre depi le 9 jen, tandiske tout 12, 13 jiyè l ap ban m randevou. Dènye randevou jennonm nan ban mwen, li ban m yon randevou Site Solèy. Li di m konsa ke pou m chita adwat chofè an pou m akonpanye l pou l al ban m livrezon. Mwen di li non, m pa t gen livrezon Site Solèy avè w, nou te peye w livrezon pou Akayè, w ap livre nou machandiz nou Akayè. Epi se konsa, nou vin ap jwe wòl, jwe wòl, jwe wòl pou n wè si nou te ka pran misye. Men misye ap woule nou, l ap mawon nou, li pa vle vini. Epi dènye kou nou fè misye, nou di l konsa ke yo voye 1000 dola ameriken pou li, pou li vini dèyè li Akayè. E vrèman vre, li deplase, li vini, se konsa nou te fè arete li. Men, a tout sa, nou toujou ap resevwa menas nan men fanmi l, avoka yo, n ap resevwa menas, y ap di nou y ap tire nou, sa nou fè. E vrèman vre, kontenè a nan men jennonm nan, paske gen anpil bagay ki te anndan kontenè a. Nou wè yo nan men yo, yo remèt yo a lajistis, ki se 2 laptòp, 3 bonbòn doksijèn, plis yon bwat telefòn ki te gen anpil telefòn ladan li. Kontenè a te gen machandiz pou 45 mil dola ameriken ladan l, plis kòb nou te bay deja ki egal a 51 mil dola ameriken ki gen ladan li. Fanmi l toujou ap fè nou menas, yo di y ap tiye nou, y ap fè yon pakèt menas pou fè nou pè, pou n pa t rive pakè. Men jounen jodi a, nou pa gè ansanm avèk li. N ap mande jistis pou kontenè a, jistis pou timoun yo nou gen nan men nou, n ap ede. Paske machandiz yo se pou n te vann, pou n te ede timoun ki nan lari, pou n te ede timoun Okap, Jeremi, Jakmèl e Akayè osi. N ap mande jistis pou kontenè sa ki nan men Beralis Pierre Nobert, yo poko ka ba nou. Di nou, konbyen pye kontenè sa ye? Kontenè a se yon kontenè 40 pye. Se yon kontenè 40 pye, m te sipoze jwenn li depi 29 me. Èske nou konfyan ke n ap reyisi jwenn konntenè sa? Bon, pou jiskaprezan nou gen espwa, paske dosye a lajistis, nou gen espwa n ap jwenn li. E jennonm nan poko janm bay yon repons ki si ke n ap jwenn konntenè a, li toujou ap fè rezistans, e avoka l tou ap peze paske yo pa vle l pale. Ou di n ap resevwa menas nan men fanmi l. Jan nou konprann menas sa yo? Bon, fanmi l ap fè nou menas, ou konnen Ayiti se yon peyi ensekirite n ap viv. E lè yon moun fè w yon menas, li gen dwa fè w menas la nan sans ou pran l lan. Ou menm ou gen dwa pran sa s on ti bagay alalejè, poutan sa l di w la, li menm li konn poukisa l di w. Demwazèl la plede vini, li di nou l ap tiye nou pou mennaj li, l ap fè sesi, l ap fè sela. Men nou pa, m pa tèlman pè paske m toujou di moun sa m anba drapo m, depi se Ayiti ou ye w anba drapo w, depi yon dosye lajistis, e ou sipoze rete tann sa lajistis, aprè reyaksyon lajistis ou menm pou w reyaji. E demwazèl la fè nou anpil menas, nou just rete n ap tann aprè lajistis pou nou reyaji, nou menm pou nou mande jistis avèk Buralus Pierre Nobert ki vòlè yon konntenè 40 pye pou nou avèk tout machandiz e pou nou te ede timoun nan tranbleman de tè, pou nou te ede yon pakèt lòt timoun peye lekòl tout bagay. E mesye René Laguerre se yon Ayisyen, l ap viv Etazini, li deside ede peyi l pou kraze yon bagay konsa li pa bon pou sosyete a. Dakò, mèsi. Mèsi.